Frè m ak sè m yo, jodi a m pase la pou yon lòt ti videyo, pou yon enfòmasyon byen, byen, byen detèmine. Yon enfòmasyon vrèman, vrèman enpòtan. E ou menm ki pa t konnen tou, e w ap tou konnen, ou menm tou ki te konnen tou, e n ap di w mèsi dèske w te konnen. Alò, jodi a, li t ap ankò difisil si m ta konn yon bagay ki p ap bon pou mwen, e menm jan an tou, si l p ap bon pou mwen, e m pa gen dwa di l ap bon pou ou tou, paske lè piman tonbe nan je m, m wè sa, m wè kòman l di. M pa ta renmen yon piman tonbe nan je pa w. Anben, kisa l ye aprèmidi a? Kisa enfòmasyon an ye? Nou konnen tout lemond la, tout lemond antye ap travèse yon moman trè trè difisil. Men nou konnen, bon, nou pa, pèsòn pa konnen ki lè bagay sa ap fini, men Bondye li menm li konnen. Si lòm te ka bay yon repons deja li t ap gentan bay li, men Bondye li menm nan amou l, nan gras li, li konnen ki lè sa ap fini. Alò gen anpil nan nou e ki nan peyi etranje swa ki bloke Ayiti, ki ap fè va e vyen. Konsa genyen nan nou tou k ap retounen Ayiti, ki p ap fè bak ankò nan peyi etranje, ki tou bay vag tou, gen dwa di bon, e m santi m pa kapab viv alèz oubyen swa w fin granmoun ou di bon m pral fè rès vi m Ayiti. Gen moun tou se moun yo, se moun y al wè, se fanmi, gen tou se yon travay y al fè. Pandan m ap di w sa tou, gen moun ki konnen w ale. E konsa tou, nou konnen anbasad, sitou anbasad isi a, lè yon moun kouche yon dokiman ladan l, yo pa bay li a tan, yo pa respekte lè ke yo pran, yo pa respekte dat ke yo pran pou remèt li. Sa fè anpil nan nou, nou konn voye fè pyès nou Ayiti. Alò m ap mande w menm ki Ayiti, pa eseye pran paspò yon moun mete nan valiz ou, nan malèt ou, nan pòch ou pou pote pou yon moun. Swadizan se tonton, se matant, se kouzen, kouzin. Non, pa fè sa. Li gen anpil danje ladan l. Li gen anpil gwo, gwo, gwo konsekans ki kache dèyè l. M ap di w sa, frè m, si w te konn fè sa deja, pa fè sa ankò. Ou menm tou k potko fè l, pa eseye fè l. Si yon moun ta konnen yon zanmi oubyen yon fanmi li ta Ayiti, Li ta mande l pou l vin avèk yon paspò pou li. Moun nan ta reponn, li pa kapab. Zanmi m, e pa mechan moun nan mechan. Ni e pa vle l pa vle. Zanmi m, se tèt pa l l ap epanye. Zanmi m, gen tout mwayen pou paspò a vini. Swa paspò a, mande moun nan pou l voye l pa DHL. Oubyen si gen lòt mwayen transpò, fè moun nan fè l pito. Pa eseye pran paspò yon moun mete nan valiz ou pou vin avè l. Nou dakò a sa m di a? E pa konnen m konnen pase tout moun non. Alò se paske m konnen anpil fwa lè bagay sa yo repete, lè w rive nan imigrasyon p ap gen dlo k pou lave w. Ou wè sa m ap di w lan? Ou pa pral di se tonton m, ou pa pral di se frè m, ou pa pral di se kouzen, ou pa pral di se kouzin, mari matant, mari tonton. Ou t ap rann yon sèvis, yo p ap konn sa zanmi m. Pa gen dlo ki pou lave w. Konsa, yo kapab kansela viza w, yo kapab kansela rezidans ou, ou gen dwa pa janm kapab rive vwayaje ankò. Petèt, ou te konn pot valiz pou moun, ou te konn pot yon malèt pou yon moun. Li ta pi bon pou moun nan ta vin prepare malèt sa a lakay ou. Ebyen, m ap di w, yo ka jwenn yon grenn epeng nan malèt la ki pa t dwe ladan l, nan valiz la ki pa t dwe ladan l, ebyen gason m, sa ap vin koze yon gwo dega. Zanmi m, m ap di w sa, pa pran sa alejète. Ti konsèy sa a m te pote pou nou apremidi a. M ap toujou la pou m ede nou. Paske, Bondye di, yon bon zanmi p ap janm trayi w. Jou malè l ap tankou yon frè pou ou. Bondye beni nou. Se te frè nou, Frè Jean Louis, pou yon lòt videyo. Tchaw!